I forgot. I think everyone hear you. Oh. Ah, non. M pa konnen non si yo tande w. Alright. Men ou live. Ou live, live, live on Facebook. We working. We answer questions. Let me see what's going on. Can you share? Share with what? No, we can share it. Hey, bonjou, bonswa. Bonswa la sosyete. Let me see what's gonna happen. Ok. Ah, nou kòmanse. Nelis, kòman nèg yo ye? Nelis, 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 sa k ap fèt? Oh! Wi, nou kòmanse gen moun wi la. Ah. Ok, kounye a m wè poukisa m pa twò monte sou Facebook, wi. Gen lontan m pa monte sou Facebook. M gen tèlman etènite m pa monte sou Facebook. Paske, bon, Facebook a yon bagay espesyal li ye, de tout fason. E, Nelis, sa k ap fèt, brother? Anfòm? M panse n te sipoze pale sa fè kèlke tan. Lodi, Lodi, sa va? Donk, m espere ke nou anfòm, nou anfòm. Ah, mwen anpil moun pran poz sou viza Biden nan. Nou pran poz, nou pran break. Pa gen kanpe, se san kanpe. San kanpe, wi pou l ye. Se san kanpe. Ok. Back. Kòman nou ye? Kòman nou ye? M espere nou anfòm. Yon ti koze, yon ti koze tou piti n ap fè. Yon ti koze, m ap reponn kesyon, epi m ap pale tou. Alright? Gras a Dye, se yon espas tout moun gen lalwa. Kòman patnè a t ap di ankò, ou gen lalwa kisa? E m ap salye nou. Epi, n ap pale, an nou pale, ok? We should talk. Let's do it. Hein? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Bon, anpil moun kòmanse enkyè sou kesyon viza Biden nan. Paske yo poko tande anyen. Ok? Donk, a chak fwa ke yon moun poko tande anyen, ou gen enpresyon ke li vin pi enkyè. Poutan, pwosesis la se 90 jou li ye. 90 jou minimòm. Anfèt, maksimòm. Oubyen yo di w anviwon 90 jou. Donk, si w poko tande anyen, hein, ou still nan batay. Ou still nan batay. Ok? Donk, pa enkyete nou. Oh, Nelis! Ah, monchè, bon, okontrè, e, bon, bon, m panse ke se bòn nouvèl la, se kanmenm, daprè sa m tande, bagay yo pa pi mal non, Nelis, man. E, m bay oke deja, papa, kote, gen kote ki pale, m bay oke, ki te bay, bon, sa vle di ke bagay yo pa pi mal pou ou non, man. Kòman sa ye? Men, m ap reponn mesaj ou a, man. Paske si w kite mesaj mwen, donk, m ap tcheke sa epi m ap reponn ou. Ok? E m ap tcheke sa, m ap reponn ou. Alright? Jelly, sa k ap fèt? Alright? Donk, Nelis, okontrè, monchè. Okontrè, monchè. Hein? Menm ke w pa tande m, papa. Mwen la, wi. Mwen la. Mwen la. Ok? Mwen la, n ap swiv, n ap gade. E, ya, m panse ke m fè sa m sipoze fè, wi, man. Ou konprann? M panse m fè sa m sipoze fè. E, n ap swiv. N ap swiv. Ok? Ok? E, apa de sa, tout bagay anfòm. M panse tout bagay anfòm, wi. N ap jis pataje enfòmasyon ki konsène pwogram nan e kisa yon moun ka atann. Donk, sa se si ke kisa w ka atann toutotan yo poko reponn ou, yo poko di non. Se ke gen espwa, lespwa fè viv. Ok? Avèk pasyans n ap wè trip foumi paske jou yo ap kouri, anpil moun enkyè, gen moun ki dekouraje, men tout sa n ka di, toutotan ou poko gen yon repons negatif, depi w poko gen repons negatif, sa vle di ke ou toujou nan batay, ou toujou anndan pwosesis la, donk se chita tann li ye, chita tann wi, pa gen wout pa bwa non ladann, ok. Sinon, nou pa sipoze rele fè yon lòt aplikasyon, donk, paske nou toujou ladann, nou toujou ladann e nou poko gen repons, e si w poko gen repons, eben, on attend, ok? Il faut attendre, kanmenm, kanmenm, a vre? Enpòtan, wi? Ok? Ok. Donk, se si ke m ap reponn kesyon sou pwogram nan moun ki genyen. Donk, se yon pati nan objektif la, live la, reponn kesyon. Epi di nou ke si nou gen moun ki aplike pou nou, ke nou poko tande okenn nouvèl, nou pa sipoze enkyè ditou. E se toutafè nòmal paske pwosesis la vin pi lan, li pran plis tan. Donk, jis chita tann li ye, ok? Jis chita tann e Mrs JB, kòman w ye? Mesye ke w ap selebre, hein? Selebrasyon, pa vre? Gen selebrasyon? Paske nòmalman se moman selebrasyon li ye. Sitou ke gen anpil moun k ap tann lontan. Moun k ap tann lontan yo gen anpil nan yo ki vin enpasyan. Donk, m di ou pa ka enpasyan. Se kontinye tann, kontinye tann, ok? E la pou te ka jwe patisyon pa w la. Non, m fè l. M fè l wi, Nelis. Nelis, Nelis. Oh! Se no sounds. Ah, èske w tande m, Nelis? Nelis, èske w tande m? Paske menm gen yon moun la ki di m pa gen son non la. Donk, m panse m gen son wi la. Mwen panse m gen son e son an parèt ok. Paske mwen, enjenyè Davis konekte la. Wi, wi, m fè patisyon pa m nan. Mwen fè patisyon pa m nan. E m fè mesaj la pase, ok? Trè enpòtan, mwen fè mesaj la pase e m panse ke ou ta sipoze ok men. Donk, tout fason, n ap pale an prive de sa, ou konprann? Pou ba l plis sans. Ou konprann? Trè enpòtan. E enjenyè Davis, sa fè lontan, wi. Ok, Mrs. JB, mèsi, mèsi. E bon, m panse ke tout moun, kanmenm, ke se swa nan sistèm nan, ke se swa nan sistèm nan oubyen w poko nan sistèm nan, se rete tann. Se mwen ka aplike pou tèt mwen depi Ayiti epi mwen chèche yon sponsor laba. Non, ou pa ka aplike pou tèt ou depi Ayiti pou kont ou. Ou bezwen sponsor ki pou antre w nan sistèm nan. E dayè, egzijans yo fè sponsor a, se pa li yo fè benefisyè la. Si w ta aplike pou tèt ou, fò w deja ou ta gen kay ou isi, oubyen ou ta montre w gen gwo lajan pou achte kay lè w vini. Epi ou te fè taks, ou ta montre ke w peye taks, epi non, non, ou pa ka fè sa pou kont ou. An oken ka, ou pa ka fè l, e, ok? Donk, pa gen pwoblèm. Max, kòman nèg ye? E, Max, Max, Max! Ann pale. Ah, mèsi enjenyè, enjenyè Davis. Enben, m fè patisyon pa m nan. Alò, mwen pa jwenn moun. E, Sentilò, fò chèche, kontinye chèche moun, wi, apa. Ou oblije kòman kontinye chèche moun. Paske, m panse sa enpòtan anpil. Ou pa, malerezman, ou pa ka fè l pou kont ou, ou vrèman bezwen yon moun ki pou fè l pou ou, se sèl mwayen ki montre ke ou kap vini, ok? Ok? Donk, Max, e, bon, n ap al an prive, Max, paske m konnen, ya, bon, nou, ou konn bagay yo, mwen konn bagay yo, ou konn bagay yo, ok? Non, n ap tann. Ah, Angela, ah, enjenyè Davis. Men enjenyè Davis di mi bezwen sponsor, wi, mesye. Bon, okontrè la, aktyèlman, e m ap swiv dosye Kanada a de prè. Ta sanble ke Kanada ouvè seryezman, wi. E wi, wi, wi. Oh, mezanmi. Mrs. JB, sa se trè enpòtan, wi. Sa trè enpòtan. Mwen te di ke poko aplike pou food stamp la paske lè moun yo vini, ou konnen yo tèlman wè enfòmasyon k ap sikile sou rezo sosyo yo. E yo, gen moun ki gentan rele m, yo di m gon 400 dola k ap tann yo. Mwen di non, pa kouri pran kòb la, paske si nou pran kòb la, nou riske mete sponsor nou an nan kouri. Fò nou asire dabò ke kòb sa se pou nou vrèman li destine, paske gen moun ki te deja nan pwogram nan. Moun ki travèse fwontyè yo, yo ba yo I-94, e I-94 a, se depi lè sa yo te deja genyen l, yo menm yo te apwouve pou li, paske, men pou moun ki fèk antre nan pawòl an 2023, se poko vrèman konfime moun sa yo ka pran food stamp epi pran Medicare, Medicaid, e yo riske mete sponsor a nan kouri pa avan ke yo asire ke yo di moun sa yo entegre e yo elijib pou li. Donk sa vle di nou espere ke moun yo fè sa. Yo pa kouri pran lajan, e paske yo tande lajan gratis, epi apre sa, se oubyen yo gen difikilte pou yo ajiste estati yo apre 2 zan, ou di mwens ke yo mete sponsor a nan kouri ke sponsor a ka wè l ap travay, epi yon bon jou, Oncle Sam deside sezi yon 2 oubyen yon 3 paycheck de sponsor a. Donk, se ke mwen di moun yo poko antre nan sa, pa kouri pran lajan, paske yo tande yo di lajan disponib, prefere ke yo tann, ok? Moun ki gen moun ki te fè yo pwomès, donk, gen de moun ki konnen ke mwen ap fè kèlke entèvansyon, donk, e tou. Donk, men fò nou met presyon tou, paske jou yo ap kouri. Jou yo ap kouri. Fò tout aplikasyon nan sistèm nan avan 7 avril, paske, bon, lè mwen di nan sistèm nan avan 7 avril, e mwen menm, bò kote pa m, kèlkeswa moun ki te kontakte m pou ban m, mande m enfòmasyon sou moun, mwen di asire ke nou aplike pou moun sa yo avan 7 avril. Se pa paske pwogram nan pral kanpe, vrèman, men gon jij, gen yon posibilite ke gon jij ki pran desizyon kanpe pwogram nan. Donk, nou pa ta swete ke yon moun pa gentan nan sistèm nan, prefere ke se rezilta repons ou poko jwenn, men omwen, e ou deja enstale nan sistèm nan. Donk, si pwogram nan fèmen, donk ou konnen ke, ebyen, aplikasyon pa w la deja anndan, donk w ap jis tann yon repons de imigrasyon, e sa pran anviwon 90 jou pou yo reponn ou, ke se swa pozitif ou negatif. Donk, yo kapab toujou di yo deny li, yo rejte dosye a, paske sponsor a petèt pa reponn a tout kritè yo, ou di mwens ke benefisyè la li menm li te deja sou yon sanksyon kèlkonk. Men sinon, ankouraje moun ki te di l ap aplike pou nou an, pou li fè l anvan 7 avril. Ok? Genyen 20 eta ki te eseye, bon, pa eseye kanmenm, gen 20 eta ki trennen administrasyon Biden nan lajistis pou di Biden se yon desizyon gwo ponyèt li te fè pou li te lanse pwogram sa e fè vini 360 mil moun pandan 12 mwa anndan Etazini. Donk yo mande pou Biden fèmen pwogram nan. Sa 20 eta sa yo, ladan gen Florida, yon eta k plen Ayisyen, ok? E donk, byen si gen Texas ladan, men nou panse ke Ayisyen renmen ti Florida yo, men Florida ladan tou, men sa pa anpeche, non? Moun k ap viv Florida kapab aplike pou moun, fanmi yo, zanmi yo an Ayiti. Donk, men, jij ki sipoze pwononse sou demann 20 eta yo fè a, l ap pwononse le 25 avril. Men il arrive ke gen yon sitwayen ki di, m pa ka tann 25 avril la, li angaje yon lòt jij nan Texas, li di lòt jij la, èske ou ka fèmen pwogram nan pou nou pandan n ap tann? Donk, jij Texas la, sa li fè, li te tante fèmen pwogram nan depi semèn dènyè, men sa pa mache, donk li sipoze pran desizyon sa a tou le 7 avril. Donk, dikou, Gon 7 avril, gon 25 avril. Donk, si nou genyen moun ki ap aplike pou nou, asire ke moun nan fè aplikasyon an pou nou avan 7 avril la, konsa n ap gentan nan sistèm nan. Nou konnen yon sponsor ki elijib pou l aplike pou ou, li pa oblije fanmi w, men sponsor a tou li menm li sipoze genyen yon ansanm de kondisyon ki reyini pandan l ap viv isi, a savwa ke se yon moun ki ap travay, ki gen yon kont an bank, paske yo mande l lèt de bank, yo mande li lèt de travay, yo mande li taks, dènye taks li, donk taks Etazini depi w ap travay ou sipoze fèt ranpli taks chak ane. Donk moun ki ranpli taks se oubyen ke yo pa t peye leta sifizaman taks paske yo te fè plis kòb, leta reyalize yo te fè plis kòb. Donk nan ka sa yo, yo oblije peye back, ou dimwens ke yo pa t fè sifizaman lajan, donk leta fè yo yon ranbouseman. Donk peye yo yon pati e nan dèt, nan taks yo te peye leta. Donk men, e nan pwosesis viza Biden nan, m pa kwè ke yo baze sou grand choz pou taks la, men yo jis bezwen wè si w se yon moun ki legal, ki ap fè travay, ki peye taks kòrèkteman, epi konbyen depandan ou gen, paske lè w fè yon moun vini, se an fonksyon de moun ou te deja di ou gen nan taks la, an nou di pa egzanp, yon moun ki fè 50 000 dola, ki gentan gen 7 moun, sa vle di l gen 4 pitit, epi mari, madanm, sa fè 6, non, m ta di l gen 5 pitit, li prèske pa elijib pou l aplike pou yon moun. Ou dimwens yon moun ki fè 30 000 dola epi l deja 3 moun, li pa elijib pou l aplike pou moun. Donk, se an fonksyon de kantite lajan moun nan te fè nan dènye taks li a. E donk, li kapab elijib pou l aplike. Pa bliye ke tout moun ki panse depi ou gen moun Etazini, moun nan ka aplike pou ou, fo. Donk, yon moun gen dwa Etazini, li pa travay sifizaman paske gen yon kantite lajan pou fè pou w elijib. Donk, si w pa fè lajan sa, e anplis de sa, si w gen timoun ou konn deklare, e ke se ou ki responsab timoun nan, donk, si w gen lòt fanmi, pa egzanp, ou ta gen paran nan kay ansanm avè w ke w deklare nan taks ou, ebyen, sètènman, ou pa ka aplike pou anpil moun, oubyen ke w trè limite sou kantite moun ou ka aplike pou li, an fonksyon de kantite moun ou te genyen nan taks ou. Donk, konnen ke genyen 4 dokiman yo toujou mande nan pwosesis la pou sponsor a voye ale. Pou sponsor a, obligatwaman, li sipoze genyen lèt de bank la ki di depi kilè l ouvè kont an bank la, konbyen kòb li genyen sou kont la, epi ki total depo ke l te fè sou kont la. Gen moun ki ale ki mande tout bank statement yo. Yo pa mande bank statement yo, yo jis di w fè adisyon tout lajan ke w te fè pandan ane a. Donk sa vle di nan lèt de bank la yo mete l. Epi ou sipoze gen lèt de travay la ki di depi kilè w ap travay, konbyen kòb ou touche. Donk li kapab yon salè orè oubyen yon salè anyèl nan lèt la, epi ki di depi kilè w ap travay, taks ou, epi avèk papye imigrasyon. Gen moun ki panse ke depi w te fè azil isi, lefè ke w gen kat de travay ou kalifye. Non, se pa paske ou gen kat de travay ou kalifye, non. Fò w gen yon stati. Donk, yon moun ki US citizen oubyen ki gen rezidans, ki gen TPS, tout moun sa yo kalifye. Ok? E, Junior brother, m sorry, m wè mesaj ou a epi, m pa konnen men, epi m rate l. M ap rele w jis aprè, men. M ap rele w jis aprè, ok? M ap rele w jis aprè. E, donk, sponsor a sipoze gen 4 dokiman sa yo pou l voye ale. Sa se obligatwa, ok? E pwosesis la pran 90 jou. Li pran 90 jou anviwon. Donk, se pa paske, ok, m gen moun ki rele la maten an ki di m, ah, depi an janvye m aplike, m poko janm. Non, se pa paske w aplike an janvye. Ou gen dwa, dayè, se pandan semèn dènyè a, yo apwouve moun 12 janvye. Yo apwouve moun 9 janvye tou semèn dènyè. Alòske yo pran moun deja an fevriye. Gen moun mwen fè aplikasyon pou yo lendi k sot pase a, men moun nan ap rive jodi a la. Paske sa al rapid an fonksyon de moun, e se pa an fonksyon de moun nan, paske yo pa fè l pa òd kwonolojik. Yo pa annik, so, donk, yo pa fè l pa òd kwonolojik, e pa tankou yo fè l moun ki te aplike anvan, yo mete yo anvan, non. Yo jis, m gen enpresyon se yon bagay ki fèt random, an fèt aleyatwa, e yo jis pran yon jou epi yo trete dosye an. Pa egzanp, an nou di lendi 20 janvye, 20 fevriye, sorry, On moun vin la, l di m èske m ka ede l fè yon aplikasyon, mwen fè aplikasyon an pou li, madi 21, li apwouve. Epi ou wè ke genyen aplikasyon ki la depi 9 janvye ki poko apwouve, 14 janvye ki poko apwouve, se pa an fonksyon de sa yo fè yo apwouve yo, yo trete dosye yo, yo trete dosye yo nan yon, bon, m pa ka defini mekanis ke yo itilize a. M rele imigrasyon nan, m rele nan telefòn pou mwen mande poukisa m gen dosye ki la pandan yon sèten tan ki pa janm trete. Yo jis di m ke tout, depi m poko, depi m nan 90 jou a se ok. Ok. Enspektè, mèsi brother, mèsi, mèsi, mèsi anpil. Donk, benefisyè la li menm, mwen toujou, mwen konseye tout sponsor pa mete ke benefisyè a gen okenn resous, paske ou pral mete benefisyè a nan lanbara pou li oblije ap jistifye yon ansanm de bagay ke w di l genyen. Donk, se mye ke pou benefisyè a, yo jis mete zewo pou tout bagay. Konsa, sponsor a pa bezwen voye dokiman pou montre ke benefisyè a gen resous vrèman. An nou di, pa egzanp, si yon sponsor di benefisyè a genyen, a sipoze, li ta di benefisyè a gen 3000 dola, oubyen 4000 dola, oubyen 5000 dola. Donk, obligatwaman, fòk li voye yon lèt de bank benefisyè a voye ba li, tradwi e notarye, tradwi an anglè e notarye, ki di ke men sa l genyen, paske obligatwaman fò l voye dokiman sa ale. Se pa benefisyè a y ap kontakte pou li, se sponsor a bezwen tou voye l. Donk, pou sa, pou anpeche ke sa rive, se mye ke li tou di benefisyè a pa gen resous, ok? Sa pa deranje nan anyen, sa pa deranje pwosesis la ditou, ok? Donk, 90 jou, mezanmi, si nou poko tande, pa bay tèt nou pwoblèm, paske osito ke sponsor a fè aplikasyon, se sponsor a yo voye yon resi, yon email oubyen voye yon resi ba li, pou yo di l ke li te fè yon aplikasyon, men resi a. E dezyèm email y ap voye bay sponsor a, se pou konfime ke, ebyen, li genyen yon resous li prezante yo, yo sifizan pou li sipòte moun sa ke l vle vini an. E nan menm moman, yo ekri moun nan ke pou moun ou ekri an Ayiti, pou moun ou sipòte an Ayiti oubyen nan lòt peyi kote li a, pou yo ba li, voye 2 email ba li, youn pou di l yo konfime demand sponsor a te fè pou li a, epi lòt la, yo di l men enstriksyon pou l swiv pou l kapab kreye yon kont sou sit USCIS, uscis.gov, e se sou li ke pou yo kreye kont la, men imigrasyon deja voye enstriksyon kòman pou fè sa. Apre sa, gen yon app ki rele CBP One, se ladann k ap bat majorite moun ou tande ki apwouve pou yo skane paspò epi pran yon foto tèt yo. Donk se gwo zafè. Genyen yon pakèt, nou ka remake m pa twò prezan sou Facebook, se paske m fè TikTok anpil, e men m poste anpil short video sou TikTok oubyen sou YouTube. Sa vin fè ke m pa pase sou YouTube, sou Facebook la menm, paske moun yo di YouTube se bagay granmoun, ok. Bon, m ta sipoze ladann toutan, men m panse TikTok la kòmanse bay plezi vrèman. M on ti jan branche de TikTok la epi YouTube tou, m poste sou li. Gen anpil kesyon m reponn deja sou pwosesis viza Biden nan. Pa egzanp, si yon moun pa viv an Ayiti, èske moun sa li kalifye pou li patisipe nan pwogram nan? Wi, wi, menm ke moun nan pa viv Ayiti, li kalifye pou li patisipe. Men a kondisyon ke moun sa pa gen papye nan peyi kote l ap viv la. Si moun nan gen rezidans pèmanan, oubyen li gen doub nasyonalite, ou dimwens ke li gen yon estati refijye, y ap refize l otorizasyon pou l vini an. Donk sa vle di, an nou di, kont teni majorite Ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn, yo pa vrèman gen yon estati pèmanan, yo pa gen rezidans yo genyen, yo jis genyen yon viza ke yo tcheke de tanzantan. Donk moun sa pa gen pwoblèm. Men anpil nan moun ki Brezil oubyen Chili, pa egzanp, yo genyen kat rezidans pandan 10 an oubyen pandan 5 an, lefè ke se yon rezidans pèmanan li ye, donk moun sa yo, yo pa elijib pou yo patisipe nan pwogram nan. Mentnan, kòman imigrasyon ap fè konnen ke moun sa gen rezidans? M pa konnen. Men yo deja di w sa, yo klè avè w sou sa. Si ou gen rezidans nan peyi kote w ap viv la, ou pa ka patisipe nan pwogram nan kòm benefisyè. A mon avis, le fè ke lè w ap vwayaje sot nan peyi kote w ap vini an, pa bliye ke lè w lonje paspò a bay ajan imigrasyon an, l ap pale avè w, l ap feyte paj paspò a. Donk, feyte paj paspò a vle di ke l wè w gen plizyè so nan paspò a. Kounye a, èske w ka bay ajan imigrasyon an manti pou w di l ke w pa gen rezidans kote w ye a? Èske l pa ka verifye l? M pa konnen. Men w pa ka di l manti, ou pa ka ba l manti si w pa si ke petèt ou sou yon nouvo paspò oubyen paske manti, imigrasyon pa negosye sa lè yon moun ba l manti. Ok? Depi w ba l manti, li ka eksploze sou ou epi mete w nan avyon, voye w tounen. Men, mwen, m ta konseye yon moun ki nan peyi etranje, se mye ke w vwayaje de Ayiti de preferans, oubyen ke petèt ou tounen, epi, bon, tout la, mwen di se ensètitid paske m pa konnen ki kal, kòman yo, èske yo genyen resous nesesè nan èpòt la pou yo ta verifye ke ou gen rezidans kote w ye a, si w ta di yo ke w pa genyen. Men, depi w pa gen rezidans, san pwoblèm, kèlkeswa kote w ye atravè lemond, e m konnen anpil moun la ke ki vini m ede yo fè aplikasyon pou fanmi yo ki nan Turquie, ki Repiblik Dominikèn, ki La Guyane, donk moun sa yo, e se si ke yo pa gen papye, li pa yon pwoblèm, ok? Men, si moun nan gen rezidans, se mye ke nou fè l pou yon moun ki poko gen rezidans oubyen fè l pou yon moun ki Ayiti. Ba yon moun Ayiti chans li pou li vini isi. Pou kesyon sponsor, sponsor a depi l pa gen resous li pa ka sipòte w. Gen 3 kesyon nan fòm nan ki esansyèl. Gon kesyon ki di dekri resous finansyè ou genyen pou okipe moun sa pou omwen 12 mwa pandan anvan l vini nan lè l vini isi. Fò w byen dekri pou w di sa w ap fè pou moun nan e ki kote w jwenn resous pou w okipe pou w ta okipe moun nan pandan peryòd sa. Bon, jeneralman se kalite travay w ap fè, kantite lajan ke w touche, kantite responsablite w gen sou tèt ou deja la a. Donk ou jis dekri sa an 500 karaktè. Epi gen youn ki di ke dekri espas ou gen pou resevwa moun sa a, pou loje li pandan omwen 12 mwa l ap vini. Donk ankò se yon kesyon ki ekstrèmman enpòtan. Sponsor a dwe pran tan l pou l reponn li. Epi twazyèm kesyon an se sitou dekri kòman w ap fè pou ede moun sa a enskri nan kou anglè, prepare CV l, chèche travay, aplike pou kat de travay etou. Donk se de 3 kesyon esansyèl ki pran plis tan e ladan l. Se pou sa ke w ap wè se yon fòm ki pa difisil a ranpli, men se mye ke yo chèche yon moun ki deja fè eksperyans ladan l oubyen ki konprann fòm nan mye pou yo ede ranpli l. Pa bliye pwosesis sa se yon pwosesis ki gratis ni pou sponsor a ni pou benefisyè a. Youn nan yo p ap peye yon santim. Men, mentnan, si w peye, si w vle yon moun ede w ranpli fòm nan, sètènman moun nan ka egzije yon frè etou, men ki pa gen rapò a imigrasyon, paske imigrasyon pa mande pou peye pou sa. Ok? Donk, osito ke sa fini, si sponsor a pa gen sifizaman resous, li ka jwenn, li ka ajoute yon co-sponsor ki pou, paske pa bliye non, 2, 3, 4, 5, 6 moun ka met ansanm, men se depi nan 3 kesyon an, yo eksplike kisa chak moun ka fè. An nou di pa egzanp, mwen menm si finansyèman, m gon travay ki pèmèt, ki montre ke an plis ke m ka okipe fanmi m a tèt mwen, men m ka okipe yon lòt moun tou, mwen di ke resous ke m genyen yo, travay mwen, resous finansyè m genyen, lajan m gen labank, pèmèt ke m ka ede moun sa. Men, malerezman, m gen dwa pa gen kote pou m met moun nan. Donk, kounye a la, m gen dwa gen yon lòt moun ki reponn, ki di se nan lakay mwen moun sa ap desann. Donk, lè moun nan di se lakay li l ap desann nan, ebyen, nan ka sa, lefè ke pa genyen yon lòt fòm pou ajoute yon co-sponsor, malerezman pa genyen, e pa gen yon kote ou ka di ke ou gen yon co-sponsor. Donk, se nan kesyon yo, ou tou di ke, ebyen, moun sa k ap vini an, mwen genyen yon lòt moun ki mete avè m pou sponsorize moun sa pou l ka vini. Donk, osito ke w di ke w gen yon co-sponsor, ebyen, fò ke moun sa, li ba ou tou menm kalite dokiman yo. Bon, si moun nan di m p ap e pa, li p ap ede finansyèman, se tan l ap mete pou disponib pou l ka ede w fè aplike pou kat de travay, al chèche, prepare CV, chèche travay, al nan kou anglè, si w gen timoun, ede w enskri timoun nan lekòl. Donk, nan ka sa, moun nan si l bezwen prèv ke efektivman co-sponsor a dakò pou fè sa. Donk, ebyen, depi sa fèt, co-sponsor a dwe bay tou papye pa l. Li sipoze bay papye imigrasyon l, li sipoze bay papye travay, li sipoze bay dènye taks li. Bon, si li pa gen papye bank la, paske pou kesyon bank la, li kapab gen lajan, konsa tou li kapab pa gen lajan sou li, ok? Donk, e wi, posibilite co-sponsor, se posib, se byen. Men konteni pa genyen yon kote pou ajoute yon co-sponsor. Donk, dikou, ou bezwen voye tout menm dokiman yo egzije sponsor prensipal la, co-sponsor a dwe voye l tou. Pwosesis la pran pou pi piti anviwon 90 jou. Menm ke w fè l wè mwa rive sou ou poko tande anyen, pa enkyete w, y ap reponn ou kanmenm. Si w Ayiti, ou elijib, si w aletranje tou, eksepte Etazini, ou elijib a kondisyon pa gen rezidans nan peyi sa yo. Ou kapab itilize, pa bliye sa ki esansyèl pou benefisyè la, se email adrès la, paske si w fè erè nan email adrès ou, donk sa vle di ou p ap janm ka jwenn otorizasyon de vwayaj la, donk si sponsor a fè erè, olye ke w tape email adrès la voye bay sponsor a, anplis ou tape l, ou sipoze voye yon mesaj pa email bay sponsor a, konsa li tou wè email ou a, l a fè copy paste, paske si ou pa ka, si email la pa bon, anyen p ap bon la, paske ou p ap janm konnen ke imigrasyon ekri w, paske yo p ap ekri pa lapòs. E sa yo voye ba ou a, se pa li yo voye bay sponsor a, donk sponsor a pa menm ka forward ba ou sa yo voye ba li a. Ok, donk se sèl ou menm ki resevwa, donk sa fè email la ekstrèmeman enpòtan bò kote benefisyè la. Benefisyè la dwe gen adrès postal, li dwe gen email la, li sipoze genyen telefòn. Pou timoun tou, menm ke timoun nan fèk fèt, depi l ka respire, l bezwen aplikasyon pa l. Ok, donk tout aplikasyon inik, menm ke w ap fè pou 5 moun nan yon kay, ou bezwen 5 aplikasyon diferan. Ou ka itilize menm email la, menm adrès postal la, menm telefòn nan, men enfòmasyon ki inik pou chak aplikan yo, se enfòmasyon nan paspò a, nimewo paspò a, dat paspò a ap ekspire, dat de nesans benefisyè a, non, prenon benefisyè a, byen si. Donk sa yo enpòtan. Gen anpil sponsor ki fè erè, gen anpil sponsor ki fè erè ki mete le fè ke moun nan fè paspò nan peyi etranje, yo di ke se otorite peyi sa ki bay paspò a. Non. Paspò ayisyen, se paspò ayisyen, menm ke w te fè l an Afrik, li rete paspò ayisyen. Menm ke w fè paspò a Brezil ou Chili ou Repiblik Dominikèn, ebyen, se yon paspò ayisyen. Ki otorite ki delivre paspò sa, se paspò ayisyen. Evite mande, sponsor a pa dwe ajoute ke paspò a fèt nan yon lòt peyi. Ok, paske se yon paspò ayisyen li ye. Li pa fèt, se pa nan yon lòt peyi l fèt. Se toujou nan konsila ayisyen, pa bliye ke a chak fwa ou antre nan yon anbasad yon peyi, ebyen se kòmsi ou te anndan peyi a. Ok, donk se ayisyen ki bay paspò a, se pa etranje. Donk evite pwoblèm sa. Sou sit USCIS la, sit imigrasyon an, nou pa oblije fè plizyè aplikasyon. Anfèt, se pa paske nou gen plizyè moun, nou oblije fè plizyè aplikasyon la, kreye plizyè kont ladan l. Si w gen timoun, ou ka jis ajoute timoun nan. Ok? Sa yo se kèlke enfòmasyon esansyèl sou viza Biden nan. Alright, donk, viza Biden nan, m panse ke m reponn anpil kesyon ke m pa gen chans pou m reponn endividyèlman, paske gen anpil moun ki kontakte mwen, ki mande mwen kesyon sou viza Biden nan. Donk, m panse ke m reponn majorite la, non? E m ap salye kèlke blòdè m ki nan live la la. E enjenyè Charles donk, m salye w, salye w, enjenyè. E Kenya, that's my daughter, ok? That's my daughter. Ou konprann, se ti pitit fi mwen. Pitit fi mwen. Donk, vwala. Donk, m panse ke se vrèman esansyèl pou nou swiv pwosesis yo, si nou se sponsor oubyen si nou se benefisyè. Nou jis pasyan, men asire ke majorite aplikasyon yo fèt le pli vit ke posib. Ok? Yeah. Mèsi, m reponn majorite. Majorite. Kontinye pataje paj mwen an, pataje, follow e paj mwen an, e mwen sou YouTube tou. Bon, m fèk gen direktè a konekte la. Dirèk, dirèk. Bon, m pa konnen, bon, n a pale, m panse fò n pale prive, men m panse ke m fè patisyon pa m nan deja, wi, nan kèlke pwosesis. Donk, wi, wi, m fè patisyon pa m nan, m bay tout enfòmasyon ke, ki ta sipoze bay yo pou ke moun ki sipoze aji yo aji nan fason pou yo aji. Donk, pou lenstan, n ap tann, n ap tann. On redi. N ap tann, n ap tann, ok. Men, paske m di tout moun k ap fè aplikasyon, asire ke yo fè l le plus vite que possible. Paske gen yon jij repibliken bò isi yo, yo pa, se anti-imigrasyon yo ye, ok. Donk, yo ap fè tout sa k posib pou bloke pwogram nan. Men m panse ke Prezidan Biden entelijan nan sans sa. E l ap petèt vini avèk avoka ki, avèk des arguments ki kapab pèmèt yo defann pwogram nan. Donk se sa n swete. Paske repibliken yo rele anmwe 30 000 moun pa mwa, sa fè 360 000 moun, 360 pandan 1 an. Donk yo estime ke yo pa gen kote pou yo met tout moun sa. Poutan se fo. E nou sot pèdi 1,2 milyon moun nan Covid. E anplis de sa, moun ki te la yo pa vle travay paske gouvènman te gentan gate yo a 600 dola pa mwa pou yo pa ta al travay. Donk, yon moun ki te konn fè 250 dola, anfèt, 600 dola pa semèn, yon moun ki te konn fè 250 dola pa semèn, kounye a Leta al ba l 600 dola pa semèn, donk li refize al travay. Donk, gen anpil travay. Le mieux se al chèche moun pou vin konble espas sa yo ke anpil antrepriz ap fèmen paske yo pa jwenn ase anplwaye. E gouvènman, administrasyon Biden nan pa vle tou legalize moun ki travèse fwontyè ilegal yo, paske li estime si li fè sa, l ap ankouraje moun kontinye vwayaje ilegal. Se vre ke aktyèlman la, gen anpil moun ki antre pa fwontyè Meksik, men yo antre legalman paske yo itilize app la. CBP One nan, yo itilize, se ladann yo fè demand yo, e yo apwouve demand la pou kite yo pase. Donk, gen anpil moun ki di, administrasyon an la, yo pwomèt 30 000 e pawòl ak otorizasyon de vwayaj pa mwa. Donk, anpil Ayisyen poko benefisye, pa bliye, 30 000 la, se pa 30 000 pou Ayiti. Se 30 000 pou 4 peyi, je crois. Ayiti, Nikaragwa, Kiba, epi Venezuela. Donk, ann sipoze nan 30 000 la, petèt Ayiti ka gen 7500. Men 7500, donk nou deja sou 2 mwa la, janvye, fevriye. Demen, premye fevriye, yo ta sipoze apwouve yon kantite kanmenm. Donk, se sa nou swete. Yo apwouve petèt yon kantite, men yo pa sèlman apwouve moun ki sou Ayiti, yo apwouve tou moun ki sou Meksik, ki ap atann sou fwontyè a. Pa bliye nou gen 20 000 moun ki Meksik k ap tann pou yo travèse, men kontteni yo anpeche yo travèse. Donk, moun sa yo, yo oblije mande otorizasyon dantre a tou atravè app la. Ok? Padon. Donk, se sitou sa. Men, mande kanmenm tout sponsò nou yo, eseye met aplikasyon an nan sistèm nan pou nou avan 7 avril. Paske nou poko konnen jij sa ke yo pran pou pwononse sou pwogram nan, pou yo ta fèmen pwogram nan, nou poko konn kòman sa ap ye. Ebyen, n ap tann, n ap tann, ok? N ap tann, donk, se lesansyèl. Moun TPS yo, m panse ke m pa ka pa pale de TPS, pa bliye TPS ap fèmen 27 mas. Donk, se limit pou yon moun anrejistre pou TPS. TPS sa koute 545 dola pou yon moun ki ap fè TPS e kat de travay. Ok? Men pou yon moun k ap fè sèlman TPS e ki pa fè kat de travay, li koute 135 dola. Men pou moun k ap renouvle TPS, li koute sèlman 85 dola si l pa fè la kat de travay. Ok? E donk, ann nou tann, ann nou tann. E Pè 14. Ha! M ap ponpe wi nan YouTube la la, Pè 14. Pè 14, e ponpe m ap ponpe nan YouTube la. Bon, ou konnen, mwen pa rete sou Facebook paske Facebook a, bon, gade, men m ap fè yon Facebook, yon live bèl konsa m ap fè la 8 moun. Alòske depi m konekte sou TikTok, se 600, 700 moun ki konekte Epi se de moun yo ki gon angouman debòde, ok, pou pwogram nan, ki bezwen anpil enfòmasyon, se diferan. Epi bon, sitou moun TikTok panse ke mwayèn daj moun ki sou YouTube yo nan senkantèn. Kòm yo panse yo nan karantèn, kòm m pa vle pran laj, m al nan bagay timoun yo pito, ou konprann? Donk, mwen nan pwogram e TikTok k ap mennen. Bon, gade mizè m nan Facebook. M ap bay enfòmasyon osi enpòtan. 9 moun. Se TikTok la, e 600 moun, wi. Se TikTok, se 600 moun. Bon, menm YouTube pi bon, wi, paske lè m fè live nan YouTube, donk, l al pi rapid. E mwen mande moun yo chèche m nan YouTube, mezanmi, kòm nou pa itilize TikTok. Chèche m nan YouTube epi ajoute mwen. Mwen pataje anpil videyo, byen ke se short video. Bon, menm ke m gen anpil views nan YouTube, men li pa chanje anyen paske se de videyo a kèlke segond, 30 segond, 50 segond oubyen 1 minit maksimòm etou. Men, se si ke mwen reponn kesyon esansyèl yo. Wi, bon, se milyon pou nan gade m, men fòk m ta kòmanse di betiz oubyen dezabiye m. Donk, si w pa fè sa yo, ou nan kouri nan Etazini. Moun yo pa renmen moun ki jis ap bay enfòmasyon enpòtan etou, donk, yo plis branche si, pa egzanp, w ap di betiz etou. Donk, men, m pa ka chanje moun mwen ye a pou moun. Donk, ou pran m jan m ye a, ou di mwens ke ou mache. Donk, lesansyèl, m gen 10 moun k ap gade, se 10 moun de kalite, se tou. E yon konvèsasyon de kalite, tankou bon zanmi m te ka di, ou konprann? Donk, m panse ke m kouvri tout aspè. E, non, mesye yo, medam yo dezabiye, men mesye yo debride, debòde nan langaj yo, nan, paske fòk ou di betiz. Ou konprann? Guy, brother, mezanmi, gade yon kouzen m ye, mesye. Nou sipoze pale, sa fè kèlke tan. E pa mwen ki bloke, non. E, Guy, m rele chak semèn nan, m ap tann li, m ap tann zantray la, m poko tande l, ok? Zantray la manke yon bagay, ok? Li manke yon bagay. Donk se zantray la m ap tann, men li manke yon bagay, donk, osito ke li jwenn li, ok? Non, monchè, non, nou pa pale, men misye manke yon eleman. Misye manke yon eleman, se li m ap tann, li ta pral chèche l. Ok? Donk, jiska prezan la, se li m ap tann. M ap tann, misye poko ka, zafè anyen poko ka fèt. Ok? Donk, m ap tann misye. Donk, mezanmi, pwogram nan lage, pwogram nan la, pa gen fèmen. Fèmen an, si gen pou fèmen, se 7 avril. Donk, pouse moun yo pou yo fè tout sa k posib la avan 7 avril, ok? 7 avril la se yon dat ke nou pa di ke yo pral fini pwogram nan non, men pa mezi de prekosyon, si nou genyen sponsor a, kenbe l kout, ok? E pa bliye ke, bon, men se vre m gen yon legliz Pante, bon, pa bliye non, legliz yo ka sipòte tou. Tout legliz yo kapab sipòte, legliz ki Etazini ki fè taks yo, byen si, paske gen yon fòm ki rele 990, 990, oubyen 990 Easy. Si legliz la gen yon ti kòb sou kont li, li kapab itilize sa pou l di l ap sponsorize kèlke moun. Donk, m fè sa deja, m fè pou plizyè legliz. Legliz ki dakò e sponsorize kèlke moun pou fidèl yo. Pa egzanp, gen moun la, swa madanm yo te bloke Ayiti oubyen mari yo te bloke, gen kèlke legliz ki dakò pou evite ke moun sa yo viv a distans, yo fè yon fason, yo fè aplikasyon, yo lage kèlke aplikasyon pou moun sa yo Ayiti. Donk, se ke legliz yo ka fè l tou, se pa sèlman moun, ok? Lè y ap fè l la, e pastè legliz la oubyen pè legliz la kapab e pèsòn fizik la, epi legliz la pèsòn moral la, epi yo toujou voye 3 dokiman ke legliz la, paske legliz la gon kont an bank. Yo mande lèt bank legliz la, e ki genyen depi kilè legliz la gen kont la, e konbyen kòb li gen sou li aktyèlman, konbyen kòb ki depoze sou kont la pou 12 mwa k sot pase a, sa se lèt bank la. E nan espas lèt de travay la, li gen dwa mete yon lòt kalite dokiman pou legliz la, pa egzanp, epi nan espas papye imigrasyon an, non, nan espas lèt de travay, donk, li ka mete lèt egzanpsyon an, li kapab mete yon lòt kalite dokiman ke li jwenn nan Secretary of State ke li te anrejistre, epi pou taks, se menm bagay la, men pastè a sipoze mete kèlke dokiman pa l tou ki pou konekte l avèk legliz la. Donk legliz yo ka sipòte moun, m pa vle lage tout moun nan kouri paske e pa tout legliz ayisyen yo ki gen lajan. Paske si w di w ap fè yon 10 moun vini, omwen fò legliz la ta montre l gon 50 000 dola disponib pou li lwe espas pou li mete moun yo pou omwen kèlke mwa, paske kat de travay pran anviwon 2 mwa. Nou pa pran 2 mwa non, bon mwen, moun mwen fè la yo kounye a yo gentan gen kat de travay. Moun ki vini nan pwogram nan la yo gentan gen kat de travay. Donk, kat de travay la pran anviwon 1 mwa, 1 mwa edmi, m te kab di. E bon, mete l maksimòm 2 mwa, sa depan ki dat moun nan chwazi fè l la, oubyen sa depan nan ki eta l prale. Gen eta petèt ki pi lan ke lòt. Men yon moun ki gen kat de travay. Aktyèlman, moun ki vini debi janvye yo oubyen mi janvye yo, yo ta sipoze kòmanse travay nan semèn sa la, paske kat de travay yo vini. Ok? Donk, sipò w bezwen nan men sponsor a, apa ke si w sipè jèn ou bezwen al lekòl, e menm ke nan lekòl la tou, ou kapab bezwen e fè yon ti travay nan sou campus, ok? Moun k ap vini an, mezanmi, si depi nou santi n ap vini, pa bliye pran tout relve de nòt nou. Nou wè My Tutor Bill dèyè a, gade siy sa k dèyè nan la. My Tutor Bill, donk se biznis mwen. Youn nan travay nou fè, nou bay leson, men nou tradui dokiman. Ou pa kab vini isi si w pa vini a relve de nòt ou. Fò tout relve de nòt ou la. Fò tout relve de nòt ou la, ou bezwen relve de nòt ou, ou bezwen ak maryaj ou. Non, ak de divòs. An nou di, moun k ap vini pou kont yo. Ou bezwen mache ak ak de divòs ou, e ou bezwen vini avèk ak de divòs, ak de nesans, anfèt, ekstrè ak de divòs, ekstrè ak maryaj, bon, ak maryaj m pa konnen, si nou toujou marye, ekstrè ak de nesans, ok, epi relve de nòt, epi si timoun nan pral nan lekòl primè, segondè, anfèt, elementary school, middle school or high school, li bezwen kanè vaksinasyon. Asire ke moun sa gen kanè vaksinasyon. Si l pa gen kanè vaksinasyon, e gwo kouri. Paske lekòl la, l pa ka ale san kanè vaksinasyon. Konprann? Inivèsite, l pa bezwen l. Men, timoun k ap antre nan high school yo, oubyen middle school, oubyen elementary school, yo bezwen kanè vaksinasyon. Donk, moun sa pa ka vini san li. Se obligatwa pou li genyen pou l al lekòl. Fò ke lè moun nan vini isi, li sipoze al fè tès tibèkiloz avèk polyo pou l voye al an Kòs. Sa fè ke nan kont USCIS ke w fè a, fòk ou toujou chwazi opsyon pou resevwa kòd sekirite a pa imèl, konsa pou ka toujou aksede avè l lè w vin isi. Ok? Donk, vwala. E m panse m pral kanpe la, li gentan 2 zè 35, epi, bon. E jou, frè Omer, gade kilè frè Omer konekte, mesye. Donk, e m pral kanpe la, m panse m ban nou tout enfòmasyon esansyèl sou pwogram nan, keseswa pou sponsor oubyen benefisyè la. Pa bliye se yon ti pwogram yo ban nou opòtinite pou nou ede zanmi, fanmi Ayiti, nenpòt moun ka aplike pou nenpòt ki moun, dans la mesure où sponsor a santi l kalifye pou sa. Se pa tout moun k ap viv Etazini ki ka fè aplikasyon. M konnen anpil moun ki fè aplikasyon, se paske yo pa vle nan pwoblèm avèk moun ann Ayiti, yo jis fè l, men ou gentan konnen moun sa p ap kalifye, paske petèt moun nan fè l, li pa gen taks la, oubyen sa l gen nan taks la pa reprezante anyen ditou, ou di mwens li pa menm gen kanè bank, men l fè l kanmenm. E, donk, men, pou moun nan kalifye a, genyen yon sètèn baliz, genyen yon nivo pou li respekte a chak etap. Donk, m espere ke nou swiv sa mwen di yo, mwen poste yo. Se te yon long videyo, sètènman, yon moun ki gen chans tande tout esplikasyon mwen bay pou sponsor a oubyen pou benefisyè la. Epi, bon, kontinye swiv mwen, paske si nou gen kesyon, se vre ke m pran tan pou mwen reponn pafwa. E non, m gen pwoblèm telefòn. Donk, pwoblèm telefòn nan m kòmanse rezoud li. Se yon fobi telefòn ki fè ke m pè pran apèl. E paske telefòn mwen sone anpil, ou di mwens ke li gen anpil mesaj ladan l, fè ke m vin pè telefòn nan. Donk, dikou, wè, bon, men telefòn mwen la, men nou wè l pa janm sone. Poukisa l pa sone? Paske mwen set up tout apèl mwen, kounye a apèl yo ale jwenn dirèkteman Madam Agnès Germain. Donk, se ke Madam Agnès Germain, se li ki resevwa tout apèl yo, an esperan ke tout bagay ap fèt, ok? Ah wi. Ok, yeah, yeah. Ah, kounye a m wè kote m te ye. Alright. Bon, mezanmi, mwen prale e m espere ke tout moun anfòm epi pase bòn jounen. E se te yon plezi pou m te konekte ansanm avèk nou. Donk, n ap diskite ankò. Paske, si nou gen kesyon, mwen pa ezite. Kèlkeswa sa m ka fè, m ap fè l dans la mesure du possible. Max, e m swete tout bagay mache. Donk, mwen bay eksplikasyon m sipoze bay. Tout eksplikasyon pou m bay, m bay yo deja. Di dirèk la, sa m bay tout eksplikasyon, m bay deadline, tout bagay. Donk, n ap tann, ok? N ap tann. Alright? Pote nou byen.